Mete yo, m ap rele w. Wi, tanpri cheri, tanpri, tanpri. Wi, cheri, m ap rele w bak. Se pa madan Bichat, mezanmi. Zen pete. Woy, zen pete. Kyèt, fòk mwen delivre Bichat. Kyèt, Bichat! Bon cheri, are you ready? Ou konnen m toujou prè. It's time to faire la guerre. Bichat! Bichat, nou gen pwoblèm. Pwoblèm, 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 Bichat. Kòman w antre la? Ou mele, ou mele, ou mele, Bichat. Nan vi prive m, w ap, sa w fè m la? Bichat, madanm ou, madanm ou. Kisa w di la? Yes. Madanm ou, Bichat. Paske madanm ou nan pakin nan, Bichat, ou mele. M te ka al travay. Ale travay. Vin, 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 vin. Bichat, madanm ou nan pwoblèm ankò. Vin pa, non. Ok, mennaj ou, mennaj ou, mennaj ou, cheri, mennaj ou. Mennaj ou li ye. Fè tankou se te mennaj ou. Ok? Ok, vwala, vwala. Chita sou li, cheri, calme-tu, ok? Relax, cool, ok? Mennaj ou, ok? Hey, baby. Oh, cheri, e pa nou gen vizitè. Don Bichat. Ah, madam. E dat ou pa pase isi, an? Hey, sweetie, how you doing? Depi gen nouvote, m ap pase kanmenm. Nouvote, dat m pa wè lè marye w t ap marye. Nou prèske marye, nou pako marye, nou prèske marye. Sa w di m la, bèl timoun, wi. Yeah. Oh, thank you. Hey, cheri. Ay, wi. Nou la, wi. Li gon ti koulè zabriko. Oh, e sa m wè, Don Bichat pa byen, non? L ap wè, l ap ba nou cho. Mwen chita konsa, mwen ti jan pa alèz. Wi, ou pa wè? Yeah. Ou wè, yon basketèz, wi. Yon NBAz. Li nan baskèt? Non, men jan w wè la, yon NBAz. Oh, that's good. Don Bichat pa jwe? Kòman jounen an te ye, chouchou? Kòman jounen an te ye? Ah, jounen an te la. N ap la. Yo la, moun sa nan desizyon. Gade. Go, pijon, go, pijon, go, go. Ay, men kòmè a cho, wi. E sa w gen you all over business moun yo konsa? Se pa walava non, se pa walava business non, se lè w gade timoun nan, depi w wè l, ou wè se yon timoun, se yon basketèz. Wè. M wè Bicha tèlman excited pou l wè madanm ou. Non, non, m kontan pou li. M kontan pou li paske w wè, tan Queen nan adwat agoch, vo mye ke li pran yon grenn. Kote w wè l ye la, nan pwen nèg ki pase fanm konsa non. Oh, li pa janm di m sa. Gade, se yon jilèt ki file 4 bò. E sa w bezwen di biznis mesye a fè la? Non, tande, li te ka pitit mwen. Alò, lè w wè gon timoun konsa, alò w oblije patinen konsa, se yon vyann, se yon pate. Bon bagay m pa ka konprann nan vye bout karan ou gen kounya la se lanmou k ap fèt, m pa gen wòtè. Humm. Anben se pran m pran. Rete. Men se mennaj mwen Bicha. Wi men ou nan bagay ou sou moun se chen ki fè bagay sa yo sou moun. Ou wè le pwoblèm Bicha. Bon mennaj mwen m la map chill a mennaj mwen ou wè le pwoblèm.